Hello, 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 hello. Se toujou yon plezi pou Lisa vin lakay nou, se pa Lisa. Nou swete tout moun ki pral gade videyo a, yo trè trè anfòm. E yon lòt fwa ankò, Lisa retounen lakay nou pou yon pi bèl ti videyo. M konnen nou tout pral mande m kòman abiye a trè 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 anfòm. Men, kesyon m pral reponn nan videyo a, se sur ke si Ad te la li pa t ap kite m reponn li. Se sa k fè m oblije fè videyo an sèl. M espere ke nou konprann sa e n ap satisfè. Jis avan menm ke nou kòmanse, si ou poko abòne ansanm avèk chanèl YouTube la, li enpòtan pou abòne ansanm avèk chanèl YouTube nou an, paske se sèl fason ou ka pwouve nou lanmou ke ou genyen pou nou. Pa sispann gade videyo nou yo, pataje lyen videyo nou yo tout kote, yon fason pou ka pwouve nou une fois de plus lanmou ou genyen pou Adlissa. E jodi an, Lisa pral reponn yon kesyon. Yon kesyon ke nan tout emisyon ke nou pase, pa emisyon sèlman, e menm nan antouraj nou, nou toujou jwenn jan de kesyon. Sitou pou mwen menm, m toujou jwenn jan de kesyon sa yo. Se sa k fè m jije bon, m di bon, fòk mwen fè yon videyo pou m reponn kesyon. Devine ki kesyon Lisa pral reponn jodi a nan videyo a. Anpil nan nou ka petèt gentan fè tèt nou travay. Ki kesyon, ki kesyon Lisa? Ki kesyon yo souvan pase e nan tout emisyon yo poze yo ke petèt yo pa reponn? Nou konn reponn alò, men nou pa janm bay detay sou sa. Nou bay yon repons ki brèf. Men jodi a, jan m di l la, donk, m ap reponn kesyon an e m ap tou pwofite fè yon ti pale de kesyon an. Ki kesyon ke li ye donk? Lisa, Ad pa janm twonpe w? Yon kesyon ke tout moun toujou poze. Nan tout emisyon ke nou pase, yo toujou mande èske pa konn gen ka sa yo ki repete nan relasyon an. Gason ayisyen pa janm fidèl, sa pa janm fèt, se toujou sa yo toujou ap repete. Donk, an gwo, jodi a n ap pale de twonpri e m ap tou pwofite reponn kokennchenn kesyon sa a anndan videyo a. Rete branche, Lisa ap tounen talè. Mèsi ansanm avèk tout moun ki te rete konekte ansanm avèk nou. E nou p ap pran anpil tan, n ap rantre, m p ap di nan repons kesyon an egzakteman, paske m konnen tout moun se repons lan y ap tann. Men avan tou, nou ka fè yon ti pale de kisa twonpri an ye, byenke anpil moun deja konnen. Donk, se lè ou komèt, m kapab di, yon enfidelite, se lè ou gen yon moun nan vi w epi ou chwazi kite l, sa ke li ka ofri w, men w al pran l nan men yon lòt moun. Donk, an gwo, nou panse ke se sa. Èske Ad pa janm twonpe m? Èske Ad toujou fidèl? Èske gason ayisyen konn fidèl? Etsetera. Donk, wi, tout sa yo ap vini toutolon de videyo a. Men, nou kapab di gen twonpri ki fèt volontèman, konsa tou genyen, menm si sa ki fèt envolontèman yo ka li minim minim, men selon mwen menm, konn genyen ki fèt envolontè. Paske ann pran le ka ke swa ou sòti, ou pa t ansanm avèk moun ki nan vi w lan, epi swa ou rankontre yon moun pou la premyè fwa, epi nou ka chita, n ap bwè, n ap pale, tou sa. Epi arive yon moman, feeling nan vin pase nou tou de, yon bagay ke nou pa t menm planifye, nou pa t menm atann nou ansanm avèk sa, epi sa fèt. Donk la, wi, byen ke ka sa yo li minim, ka sa yo li trè trè minim, men pa kont, nou pa ka ekate posibilite an tou. Donk wi, Genyen moun nan li konn twonpe w men li pa fè l volontè paske si l pa t deplase pou sa donk se petèt nan andwa ke l te twouve l lan byen ke tou gen andwa depi se pa avèk moun ki nan vi w lan ou ye donk ou pa ka frekante l. Gen andwa ou pa ka ye, gen pozisyon kòmsi gen jan ou pa ka pozisyone w avèk yon moun swa ki pa mennaj ou, m kapab di l konsa. Paske gen kote ou pozisyone w ansanm avèk moun nan, donk fòk ou tou atann ou avèk swit lan. Donk fòk ou tou gentan wè pozisyon sa depi m pran l, donk ou a nou de pa vrèman kòmsi gen grand limyè, donk se w ap pale, n ap bwè tou sa, donk fòk ou gentan imajine swit lan. Menm si ka sa yo li minim, Men, jan ke m di l la, donk genyen twonpri ki pa fèt 100% volontèman. Men, nan ka sa ki fèt volontè, donk moun nan yo wè, feeling nan pase, echanj nimewo fèt, e mesaj echanje, tou sa, donk n ap fè echanj de tèks. Feeling nan ap pase pou nou tou de, nou planifye jou, nou planifye lè, nou planifye lokal, tou sa. Donk, sa se yon bagay ki fèt volontèman. Se yon bagay ki byen planifye, donk, volontèman ou fè l, donk, ka sa yo tou le pli souvan konn pa genyen padon. Nou kapab di kòmsi nan menm objektif sa a tou, Gen anpil moun ki chwazi pran twonpri a nan kontèks pa yo. Pa egzanp, gen moun se lè patnè yo a ale swa rantre nan relasyon seksyèl ansanm avèk yon lòt moun. Donk se apati de la yo di l twonpri. Konsa tou gen lòt, imedyatman yo jije ke ide a gentan la, donk yo wè gen de echanj de tèks k ap fèt, donk yo gentan wè dèyè kisa moun nan ye. Avèk kisa ke l ka abouti. Donk, imedyatman ide sa a gentan nan tèt moun nan, depi apati de la, gen moun ki gentan di ke li twonpri. Bon, mwen menm, nan tou de ka yo, m kapab di sa. Paske depi entansyon an gentan la, sa ka rive pou yon rezon ou pou yon lòt. Sa pa fèt. Plan an, li pa egzekite. Men, plan an, Une fwa ke ide an la, se paske w te vle egzekite l. Ou konprann? Donk, une fwa ke ou dakò, ou konn kisa w ap chèche, donk ou tenas, w ap pase sou kote, w ap bay ti tèks, w ap ramne moun nan vè ou menm. Donk la, se sa w ap chèche. Donk, si w gentan konnen sa w ap chèche an, depi w jwenn li, W ap pran l, se ap la byenveni. Donk se sa k fè m di nan tou de ka yo, wi, pafwa lè nou rive nan echanj kò ansanm avèk kò a, donk la, le pli souvan, kòmsi pa gen padon ditou, men lè se entansyon an ki la, koup lan konn plizoumwen ka jere sa. Men kounya, pou m retounen nan repons kesyon m nan, se pou ka pa m nan. Repons anpil nan nou t ap tann nan. Mwen kapab di wi e m kapab di non tou alafwa. E m panse ke m pral eksplike sa ke m vle di an. Lisa, èske Ad konn twonpe w? Wi, non. Lisa, èske gason ayisyen fidèl? Wi, non. Pou yon kategori de moun, jan ke yo konprann twonpri an, nou kapab di wi. Men pou yon lòt kategori, se non. Paske anndan relasyon nou an, m p ap di nou gen yon konplisite ki depase nou. Men erezman, oubyen m kapab di l konsa, Dieu fait grâce, donk nou poko janm gen yon ka twonpri ki prezante andedan relasyon an ki ta rive depase nou. Ditou pa. Donk, yon twonpri kote ke kò a kò oubyen m kapab di rantre nan relasyon seksyèl ansanm avèk yon lòt moun ke mwen, non, mwen kapab di, bon m pa konnen, pou m pa di a 100 pou 100, men a 99 pou 100, mwen kapab di non, ka sa a li pa ko prezante. Men 1 pou 100 m kite l, m kite l kanmenm paske on est humain, donk li, se pa tout kote li prale ke m ale ansanm avèk li, e donk sa ka rive. Te gen yon ti fòlòp ki te fèt paske nou gen anviwon 8 an n ap fonksyone ansanm, donk se si ke menm si se pa nan dènye moman sa yo, men sa ka rive pandan premye ane nou ansanm, pandan dezyèm ane nou ansanm, sa te ka rive. Donk, m pa konnen. Se sa k fè m kite 1% chans. Men a 99% mwen kapab di non. Men pafwa, wi, m raple, menm si se pa nan dènye moman sa yo, men mwen konn tonbe sou de tèks kote ke mwen pa renmen jan de diskisyon sa yo antre swa de ami oubyen de enkoni, eksetera. Donk, m twouve ke jan de tèks sa yo se antre de moun ki gen yon konplisite lakay yo, se antre de patenè yo sipoze ap diskite. Donk, mwen konn kouri dèyè l nan sans sa. Fò m di nou tou. Paske m jalouz anpil, m jalouz anpil, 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 anpil. Donk, m panse ke m pi jalouz ke li menm anndan relasyon an. Donk, nenpòt ti tèks, nenpòt ti sa m wè, l ap deranje m on ne peut plus. Donk, nan sans sa a, depi m gentan remake l, depi m gentan remake l, m kouri dèyè l, m di, ah! Tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. M pa vle. Donk, nan sans sa, afòs ke m toujou veyatif tou, m pa yon moun ki twò twò vag. Fòk m di nou tou, menm si m jalouz, men mwen pa emosyonèl. Donk, mwen konnen kijan ke a chak sitiyasyon, kijan ke mwen ka jere l. Paske gen moun nan, yo tèlman jalou, donk, jalou an fè yo vin bèt. Donk, nenpòt sa yo jwenn, yo reyaji britalman, tou sa. Donk, mwen menm bò kote pa m, li pa konsa. Mwen jalou, se vre. Alò, tout moun jalou pou moun ke yo gen nan vi yo. Donk, se si ke depi w gen moun nan, w ap toujou vle pwoteje l, w ap toujou vle li pou ou sèl. Men, anpil fwa, paske nou konnen jan mond lan ye an tou, li pa oblije rive sou fi an pou fi an rive sou li. Donk, ka sa yo konn prezante. Men, m toujou veyatif, trè trè veyatif nan sans sa. Donk, a chak ti sa m wè, ka sa yo m wè ki prezante, donk m gentan aji le pli vit ke posib pou ta anpeche ke swa yo rive nan yon nivo oubyen yon konplisite ki depase m. Donk, nan sans sa, m toujou, m toujou, m toujou, m toujou ap veye, paske m pa ta vle sa. Ka sa prezante andedan relasyon m nan. Donk, an gwo se sa, an gwo se sa, paske m souvan pase akote kesyon an men m pa janm vini avèk de detay ki pou pwouve sa ke m di an. Donk, m vle konplisite ke n ap degaje a, se antre nou sèlman pou l degaje. Paske yon fwa ke ou rive nan stad ansanm avèk yon moun, donk pou l ap gade kò w, pou w ap gade kò l, donk sa a se gentan kèlke sòt, donk se yon konplisite ki gentan lakay nou, paske si ou gentan fye l nan fason sa, donk li menm tou li gentan fye w nan fason sa, donk sa m pa vle l. M ta toujou renmen, m ta toujou swete, e menm jan l te ye avan maryaj lan e kounye a, menm andedan maryaj lan, pou nou toujou rete konsa, pou nou toujou rete soude, pou feeling nan li toujou rete nan kad nou de an pou l pa depase, pou feeling sa a nou pa ale jwi l deyò, pou nou rete antre nou, pou se nou de an sèlman ki jwi de feeling sa. Donk, an gwo, se sa. Se sa. Se si ke si m te vin avèk ad, donk li te ka pa pèmèt ke m elabore tout kesyon sa yo, tout repons lan, alò li te ka pa pèmèt ke mwen elabore l. Se sa k fè m chwazi vini pou kò m, pou m te vin reponn avèk kesyon sa. Paske nou jwenn li toutan, nou jwenn li toutan, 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 toutan nan kòmantè. Jan m toujou wè de moun sa yo ansanm, de moun sa yo, youn pa ka lache lòt, depi w wè youn ou wè lòt. Donk m pa kwè, m pa ret kwè ke Ad ta fè yon bagay konsa oubyen Liza ta fè yon bagay konsa. Paske li menm tou li konn jwenn jan de kesyon sa yo. Men etan done ke nou konnen twonpri an li pi, gason yo le pli souvan yo pi pratike l ke fi yo, donk se sa k fè mwen menm se mwen menm ki jwenn plis moun poze m kesyon an kontrèman ansanm avèk li menm. Se te avèk nou Lisa, pa bliye rete branche ansanm avèk Adlisa tout kote sou YouTube, sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter, sou TikTok, donk nou sou tout rezo sosyal yo sou yon sèl non Adlisa. Merci beaucoup, à la prochaine, bisous!